Lang li se yon lang tankou tout lang, li pa gen pou l santi l enferyè lè l kanpe yon kote pou l ap pale lang pa l. E se pa sa k anpeche ke l aprann plis lang. M pa pè anglè a lè m kanpe sou rasin kreyòl mwen. Paske m pa wont kreyòl mwen, ni m pa met nan tèt mwen ke m gen yon pwisans ekonomik ki mache ak kreyòl la ki kapab koresponn avèk pwisans ekonomik ki dèyè anglè a oubyen ki dèyè fransè a. Bagay la li plis psikolojik ke ekonomik. Li dabò psikolojik avan ke l ekonomik. Si psikolojikman nan lespri chak moun, moun nan konvenki ke lang pa l la se yon lang tankou tout lang, li pa gen pou l wont lang lan, li pa gen pou l santi l enferyè lè l ap pale lang li, ni l pa oblije pale fransè pwenti menm jan fransè a pale fransè pwenti. Il suffit ke li respekte règ gramè yo, li pale fransè jan l kapab, san l pa santi l konplekse, eben lè sa a, li genyen lapè nan sèvo l. Nou te konn abitye di lapè nan tèt, lapè nan vant. Lapè nan tèt la, li la a tou, o nivo psikolojik, pou moun nan santi ke li se yon moun tankou tout moun. Nou toujou gen, bon, nou pa pale anpil, men nou menm lè nou pale, nou pale avèk respè. Mwen respekte komisè la, m konn komisè la fè anpil sakrifis pou l kenbe sètèn sekirite nan sid la. E petèt si l pa t la, ou pa konn kisa k t ap genyen nan Nip, nan sid e nan tout zòn. E dayè m pa t la, e pou m ta di nan Grandans sa t ap pi difisil. Men li kenbe l. Gen anpil moun ki repwoche apwòch li, jan l fè yo. Men se paske peyi a, se paske Leta pa egziste. Si w gen yon Leta k pa ka ba w sekirite, si w gen yon Leta k ap negosye ak gang, pa egzanp, pou l repran Teleco Kenskòf, k ap bay anpil lajan. Si w gen yon Leta, pa egzanp, la, k ap bay dè milyon e dè milyon pou l wè kòman l ka fè yon eleksyon bidon, yon eleksyon ba yon referandòm, e k bay yon pakèt milyon nan fon Leta pou eseye wè, swadizan, moun ap tounen lakay yo, pral gen sekirite, pral gen bagay. Donk se nòmal pou de nèg tankou Muscadin ki renmen peyi yo, ki renmen pèp yo, kanpe ki di yo menm y ap defann pèp yo jan yo kab. E pèp la ba l lejitimite. Gen de bagay ou fè, petèt apwòch a moun pa renmen l, men lè pèp ou dakò, lè pèp ou ap swiv ou, lè pèp ou kanpe dèyè w, pèp la ba w lejitimite. Paske l santi ke se li w ap ede. Muscadin gon pi gwo pwoblèm Muscadin se ke li anmède nèg k ap kraze peyi yo. Li anmède nèg k ap planifye pou ta fè tout Ayiti tounen on bòdèl. Li anmède yo. Donk dè lò w ap wè yo di w depatman deta di w Muscadin konn fè egzekisyon ekstrajidisyè, w ap tande lòt swadizan dwa de lòm ap di w fòk yo arete Muscadin. Se nòmal. Sistèm nan ap met tout grif li deyò. Donk se nou menm ki ap batay pou peyi a pou n met tèt nou ansanm tou, pou n defini yon estrateji ansanm pou nou kraze sistèm nan. E sistèm nan pre pou l kraze. M ba w garanti, anpil moun ap eseye montre w ke anpil bagay fèt. De Ariel Henry a jodi a, anpil bagay fèt. Anpil mouvman fèt, anpil desizyon fèt, nou fè blan bwè yon seri de bagay li te konn di, li chanje yo, li oblije retounen sou tèt li. Jiska prezan blan ap eseye enpwovize, paske li pa konprann pwoblèm ayisyen an. Eskiz ou oprè de komisè Muscadin. So, jodi a, mwen te vle vini o komisè Muscadin vrèman, pou mande eskiz, paske pèp ayisyen pa konprann mwen, m pa t gen pou m te fè yo konprann mwen, men se yon travay ki difisil. Men m vin mande eskiz, eskiz poutèt tout videyo m te fè yo. Maten an mwen pale ansanm avèk yon frè komisè Muscadin, m pa bezwen site non l, l ap gade m la, li konnen l, l ap wè ke ki fanm mwen ye, m pa bezwen site non l. So li eksplike mwen tout sa l eksplike m yo, mwen eseye konprann yo. E mwen konprann poukisa ki fè ke komisè Muscadin gen reyaksyon ke li genyen an. Vrèman li pale m lè l te jèn kòman l te ye, ki tip de moun li ye, e kijan fanmi an wè l. So mwen vrèman ekskize m. Komisè Muscadin gen yon travay ke popilasyon an ba li, ki yon gwo gwo tonton travay, ki son pakèt chaj, kote yo mete tout espwa sou li, yo konnen ke komisè a pa dwe fè erè, ki malerezman, frè a dakò avè m, komisè a fè anpil erè. Men erè yo vini, se pa pa volonte li. Sa ka rive paske nou tout nou se imen. Frè a dakò ansanm avè m, sa m ap mande a li jis, men popilasyon an fè chwa de komisè a jan n ye a. Mwen menm pou dosye sa a, m pa kwè m gen anyen pou m di ankò. Paske si sa m ap di a komisè a konprann li,